Èske w te konnen nan Gmail ou kapab gon imèl ke w ekri, pa vre? Donk, yon rapò w ap ekri la epi w di tèt ou, se demen si Dye ve m ta vle voye rapò sa a, men m ape pwograme l. Sa vle di, m ap pwograme imèl la epi kou lè m vle l ale a demen si Dye ve, li prale. Ebyen, sa n pral aprann la jodi a. Ou kapab gon imèl ou prepare, sa vle di ou pwograme ranvwa imèl la. Ok, nou pral aprann sa nan ti videyo trè senp jodi a. An nou kòmanse. Dabò, nou konnen sou menm imèl ke m te kreye a, m ap rete sou li, pa vre, m ap rete sou Jolibwa, Bwa Patat. Vwala, m ap ouvè Gmail mwen la. Sa m ap fè? Se yon imèl m ap voye, pa vre? M pral voye yon imèl. M ale nan Compose, sa m si nou konnen l deja, paske n aprann li deja. Compose, pa vre? Epi, bay kiyès m ap voye mèl la, kòm mwen gen lòt kont, m ap voye l bay huguenotfontus@gmail.com. M toujou di nou ke m toujou met tèt mwen nan imèl la, pa vre? Jolibwa. Vwala. Jolibwa. Ti imèl la, sa m ap met nan imèl la, sa m ta di Huguenot la, hein? Kisa m ap di Huguenot la? E, rapò pou rankont la, pa vre? Rapò rankont, ok. Rapò de la rencontre. La rencontre, jodi a, m ap pale franse. M ap pale franse. Donk, se vre klavye m nan se an anglè ke l ye, donk koreksyon yo se anglè y ap pote, donk pa gen pwoblèm. De la rencontre, pa gen pwoblèm paske se pratik la n ap fè, pa vre? Rapport de la rencontre du 3 juin 2022. Ok, m ap ekri nou mesaj la. Direktè se Huguenot Fontus, donk Fontus, se isi. Voilà. Je vous prie. Ale dirèk, pa vre? Je vous prie de recevoir le rapport, pa sa, le du 3 juin 2022 en attachement, pa vre? Donk, m ap voye l atache. M te montre m deja m pral voye atache. Ok, en attachement, men la, pa vre, m ap voye en attachement. An ta di la, yon foto m ap voye pito. Men nan ka, men, kòm se yon rankont, m ap voye rapò a. M pral pran nenpòt dokiman, ki yon foto m jwenn. M ap pran l, pa vre? Ann pran foto sa, non, yon foto, yon flyer ke m te fè. Pa vre? Donk, ann nou pran li. Vwala, m klike sou li, epi mwen fè open. Nou konn jwe deja pou n ajoute yon lyen la, pou n ajoute, pardon, yon dokiman, lè n ap voye yon email. Kòman pou n upload li? N ap upload la. Pandan se tan, m ap gade si m pa fè erè, pa vre? Monsieur le directeur Huguenot, en attachement, ok. Je vous souhaite une bonne soirée, pa vre? Sinon, je vous souhaite une bonne soirée. Mwen si òdinatè ap korije sa pou mwen. Vwala, l ap korije l pou mwen. Trè byen, se trè byen. Kounye a, atachman la, pa vre? Men atachman la, de gidon, bagay, ok. Sa ki enpòtan, sa m te di nou pral fè la, se nou prale voye, se aswè a vrèman li ye. Ann ta di ke jodi a, pandan m ap gade videyo sa, epi pandan m ap anrejistre videyo sa, nou 3 jen 2022, e li 10 è 23 la. Epi, m vle voye imèl sa a 6 è di maten demen si Dye ve. Ok? Demen si Dye ve, a 6 è di maten. An nou gade. Nou wè kote send lan ye a? Send lan la, pa vre? Donk, m p ap klike send lan. M prale pou ti pwen ki tou pre a la. Wè, sa l di m? Schedule send. Schedule, se li ki ta vle di li menm pwograme oubyen m ap mete yon bagay nan orè. Pa vre? M ap pwograme anvwa, ranvwa, padon. M ap ale nan schedule send. M p ap klike sou send lan, ale nan schedule send. Epi, gade posiblite l ban mwen yo. Li ban m posiblite demen maten, ki 4 jen an, a 8 è AM. Sa vle di m ap chwazi pa defo, li ban m sa. Li di m demen apremidi a 1 è PM, epi lendi maten a 8 è AM. Men, nan ka sa yo, imajine sa m ta bezwen, se pa sa yo, pa vre? Donk, se mwen, pa sa m bezwen an, li pa la. Donk, se mwen ki ta bezwen pa m, m annik ale nan pick date and time. La, yo di m chwazi, pa vre? Seleksyone dat avèk tan an, avèk lè a. Mwen seleksyone l, pa vre? Ki lè m voye imèl la? M bezwen imèl la ale demen maten. Ok, le 4, le 4, se 4 jen, pa vre? A ki lè m vle l ale? M vle l ale a 6 è di maten. Vwala, a 6 è di maten. Epi sa AM, m chanje PM nan, pa vre? Donk, m mete AM. Donk, m mete schedule send. Sèlman sa, ann ale, schedule send. Vwala, men imèl la schedule. Ok? Nan kategori imèl ke m gen la, ou kapab wè, lè y ap montre m gen imèl ke m schedule. Sa vle di imèl ke m pwograme pou y ale nan lè espesifik. Lè m al ouvè l, wè, lè m al ouvè sa la, yo tou di m sa, wè, yo di m imèl sa, li pwograme pou l ale demen maten a 6 è AM. Donk, moun sa, wè, jiskaske lè a, pou m ta di rive, si m vle m te ka anile ranvwa, pa vre? Men kounye a m vle imèl la ale, donk, demen si Dye ve, nou ap resevwa imèl sa, vwala. Se sa nou te aprann jodi a nan videyo a. M swete nou te aprann yon bagay kanmenm, paske sa ka rive nan sitiyasyon vrèman pou nou pwograme yon anvwa yon imèl, ke nou ta vle ke moun nan resevwa l nan yon lè. Imajine ke m ap ekri la, epi se nan moman m santi m ta ekri imèl la, paske m santi m gen enèji, m ta fè yon travay, epi m voye l bay patwon an, petèt patwon an ap panse a m ap travay a lè sa vre, wi. M ap travay a lè sa vre, se imèl la m voye a lè sa. Ok, m kontan ke w te aprann yon bagay avè m jodi a. N ap kwaze yon lòt lè pou yon pwochen videyo.